Mezanmi fanatik yo kòman nou ye? Bon mezanmi e wa eskize nou, ou menm ki se fanatik feyton madanm mwen madivin nan. Mezanmi eskize pou ti reta a, paske nou kijan konnen kòman bagay yo ye. Konprann? Ni aktè yo, ni aktris yo, nou youn pa gentan vrèman. Sa vle di se sakrifye n ap sakrifye nou pou n pote ti feyton an ba nou. M konnen nou renmen feyton an vre. Men fon ti soufri pou ke nou. Mwen depoze delivrans ki vin pale avèk nou la. Wè jan m ap di nou an? Sa vle di nou mèt pran ti pasyans pou nou, n ap jwenn feyton an paske bagay yo anpil nan men nou, nou gen anpil bagay n ap jere. Se pa de feyton an sèlman nou baze. Wè jan m di nou an fanatik yo? M konnen nou love nou. Nou renmen nou, nou damou nou. Wouyy gad on pwoblèm mezanmi wo. Sa vle di jan m di nou an fanatik yo. E demen si Dye ve, depi w wè l fè 5 è biww! Nou mèt branche. Epizòd 6 la pral soti. Humm m konnen w pa gen pasyans wi men tann, tann. Pase gen anpil bagay ki pral vin dèyè toujou. Ou wè jan m di nou an, sa poko janm anyen. Sa vle di manman pè ba dèyè toujou. Nou mèt branche jan nou wè nou branche a la. Voye zanmi nou, voye fanmi nou tout kote. Ou konprann, pataje l epi like li, renmen l oubyen damou l tou jan m konn di l la. N ap jwenn bagay wi. Humm a pa n sezi. Jan m di nou an fanatik yo.